Chwazi yon moun epi di l ki defo ou dekouvri lakay li ou ta renmen chanje. Charly. Ki defo? Lè w wè yon bagay cho, w ap eseye fè l pi cho olye fè l frèt. Ok. M vle pou chanje sa. Ok, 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 li valab. Ok. Se met piman. Ok. Ou wè yè l t ap rale m vin kanpe la m vin bo. Men m separe nou nan goumen tou. Fò nou di sa. Ok, ann ale. Mendel, chwazi yon moun la epi di moun nan ki defo ou detekte lakay li ou ta renmen l chanje. Defo. Ki defo l gen lakay li m ta renmen chanje? Bon, m te ka di Dibango. Lè w konn tèt ou, defo tankou Dibango gen lakay li m ta renmen chanje, depi w konn tèt ou, ou pa bezwen ap jistifye w bay moun. W ap wè mwen m pa janm jistifye m bay moun sou rezo a. Chanje sa lakay ou paske lè moun nan wè w ap pede jistifye tèt ou, w ap klarifye de seri de bagay, lè sa l pral nwi w plis. Target ou. Yeah. Yeah. Kolo, chwazi yon moun epi di ki defo w ta renmen chanje lakay li. M pa sot fri m ye de je m kale m pa wè. Depi mwen ka gen defo a, tout moun ka gen defo. M vle kòmsi pou nou montre nou te viv eksperyans la. Mwen de je m kale m pa wè. M pa Paske si nou la, nou tout la pandan 15 jou, w konprann? Vin jwe la bay ti blag. Sa vle di pou m ap veye defo moun, fò m ap fokis sou moun nan, m wè H lanmou, m wè babouchi lanmou, m wè fa lanmou, m pap janm ka wè defo, m pa veye defo. E viv m ap viv. Tankou wè, Wa ou nwè lè pwason fri al anba kla de je l kale, li pa wè anyen. Ok. Konsa m ye, m pa veye defo pyès moun. E ou H, ki moun w ap chwazi? Gaël. Ki defo? E li renmen jwe viktim anpil. Ok. M ta renmen yon ti jan plis chanje sa. Ok. Jerry, kiyès ou remake ki gon defo ou ta renmen chanje? Reina, ou se yon bèl fanm, m vle w pou kwè nan tèt ou, ou gen low self esteem, ou gen low self confidence, e m pap janm sispann di w sa, moun ou panse w ye a e li w ye. Yeah. E ou Babouchi? W ap pran yon lòt moun? Yeah, pran yon lòt moun. Ou pa remake yon lòt moun gen yon defo ou ta renmen l chanje? Ou kwè w gen besto? Ou konn defo besto? Kiyès la ki gen yon defo ou ta renmen chanje? Ok, mwen kòm. Gaël. Menm bagay ansanm avèk HBB. Dèfwa bagay lan konn minim, epi pou jwe viktim ou fèl fè gwo bagay, epi ou pa fèl devan nou, ou vin devan chat lan, ou fèmen tèt ou, ou kadnase tèt ou epi wap jwe viktim sou nou. Lè konsa ou fè nou parèt pou bèt nwa. Ok. E ou Madi, kiyès ou remake la gon defo ou ta renmen l chanje? Monchè, sa Jerry di a e li m tap di Reina, dèfwa m konn anvi pase l yon kalòt zòrèy men. Aba vyolans sou fanm. Non, e pa kòmsi yon tèks zòrèy. Ou wè sa m di w lan men, li okipe bò zòrèy mwen, l ap di m okip bagay sans men, tankou li fistre. M di non men, pa fè bagay sa men, lè may bon sans men djab ou nan lari men. M pa dakò pou yo. Yeah. Ok. E ou DP, kiyès ou remake la ki gon defo ou ta renmen l chanje? Kolonèl. Ki defo? Defo misye genyen e deranje pou bagay Amazon nan. Donk misye pa kite Amazon deranje l ankò. Ok. Li kapab ap travay avè l, men l pa ka kite l ap deranje l. Paske depi m wè e pwen fèb li li ye, nenpòt moun ki wè e pwen fèb li li ye. Y ap repete l li. Ok. E ou Dibango, kiyès ou remake la ki gon defo ou ta renmen l chanje? Jeffrey respè. Yeah, avèk tout senserite. M panse sa ka ede moun nan tou pou l grandi. Mwen twouve ke Starboy on ti jan malelve e arrogant. M ta vle pou l on ti jan bese sa lakay li paske tout first impression moun de li se sa. So m ta renmen chanje sa. Ok. Èske l pa sa ditou? Li pou l pa sa. Li pa sa. Vwala, e sa m ap di w. First impression moun se toujou sa, so m ta renmen li ranje sa. E ou Reina? M prale pou Stabou wi. M santi lè Stabou fache pa gen anyen ki pou fè l kontan. Se kè Stabou ki pou deside kontan pou l kontan. Ok, sa se defo w ta renmen l korije. Sèl mwen ki ka fè l Ok. Se tanpere l. Gaël, Gaël ap reflechi avèk yon bonm wi. Gaël, kiyès ou remake la gen yon defo ou ta renmen l chanje? Lache kè w. Non, mwen panse m ap pase. Next. Sa la ou tande la, e viktim m ap jwe. E viktim m ap jwe la wi, paske m pa vle. Li toujou viktim nan la. Gaël, m vle w pran M gentan jwe viktim la wi. M vle w.